Anviwon yon semèn anvan eleksyon prezidansyèl yo ki fikse pou 3 novanm k ap vin la, prezidan repibliken an Donald Trump ak ansyen vis prezidan demokrat Joe Biden kontinye ap miltipliye deplasman estratejik nan eta detèminan pou yon viktwa nan prezidansyèl sa yo. Joe Biden fè yon gwo pèse nan eta ki an jeneral vote repibliken, tandike prezidan Donald Trump ap jwe a la defansiv kote l ap konsantre l sou eta li te ranpòte nan eleksyon 2016 yo kont Hillary Clinton e ke sondaj yo jounen jodi a montre li dèyè nan eta sa yo. Yè madi a, Joe Biden fè 2 arè nan Georgia, yon eta demokrat yo pa ranpòte depi 1992. Ansyen vis prezidan demokrat la prevwa vizite Iowa, Laflorid, Wisconsin ak Michigan pita nan semèn nan. Donald Trump te ranpòte eta sa yo an 2016, sepandan demokrat yo panse ke Biden gen yon chans pou l ranpòte yo fwa sa. Analis politik yo di ofansiv Joe Biden nan eta ke yo rele eta wouj yo, tankou Georgia ak Iowa, se yon siy konfyans ki montre kanpay li an ap elaji kat elektoral li. Toujou selon analis yo, si Joe Biden reyisi nan eta ke yo rele eta ble yo, nan swing state yo, eta ki ka baskile rezilta yo, ak kèk bastyon repibliken, viktwa l nan kolèj elektoral la ap pi gran e l ap genyen tou yon manda ki pi gran pou l gouvène. Pandan Joe Biden te nan Pennsylvanie lendi ki sot pase la, li te deklare ke l ap genyen Michigan, Wisconsin e Minnesota. Li di ankò li gen chans pou l ranpòte tou Ohio, Kawolin di Nò, Georgia, Iowa, kote sondaj yo montre ke kous la trè trè sere. Gen analis ki remete an kesyon estrateji Joe Biden nan paske sitiyasyon sa raple kous la an 2016 nan Georgia e nan Arizona nan dènye jou kanpay yo alòske Hillary li menm te dwe ale nan Wisconsin e Michigan, pawòl Larry Sabato, pwofesè inivèsite nan Virginia. Bò kote repibliken yo, Prezidan Donald Trump gen anpil konfyans ke l ap pral ranpòte yon dezyèm manda nan La Mezon Blanch. Daprè sondaj yo, Joe Biden ap mennen nasyonalman ak yon eka de 7 pousan.